Bonswa tout moun, se DF Lachoute ki back ansanm avèk nou jodi a nan yon nouvèl videyo. Jodi a mwen vin pale w de 3 avètisman YouTube yo, kijan pou verifye yo e si w genyen l e kisa pou fè si w genyen l e kisa pou fè si w pa genyen l. Paske nou konnen YouTube se yon platfòm ki plen règleman, si w pa swiv tout règleman YouTube yo ou deja pran sanksyon e ou ka menm pèdi chanèl ou a koz YouTube se yon platfòm ki gen anpil prensip, fòk ou aplike tout prensip YouTube yo pou te ka reyalize rèv ou gen pou reyalize a. M ap di w met cho, abòne avèk chanèl la e peze klòch la pou te ka jwenn tout dènye enfòmasyon DF Lachoute lage pou te ka ede w konprann de nos jours YouTube. Paske gen anpil nan nou ki gen chanèl YouTube se vre men nou pa konn kijan li fonksyone. Sa ka rive YouTube voye yon mesaj ban nou sou email nou, li di nou men sa ou fè ki pa bon, ou pa menm prete atansyon pou al li sa li di w la, ou just swa ke ou pa antre ladan l oubyen li pa enpòtan pou ou. Poutan se sa yo ki koz YouTube ap sanksyone w. M ap di w ann antre nan videyo ansanm avè m. Nou prale sou Google Chrome ki sou telefòn ou an. Ou prale nan rechèch la, ou ale peze YouTube. Jan nou wè l la, nou tout konnen l. Ale nou peze youtube.com. Nou fè ale. Nou ale tout adwat nan 3 ti ba la. Nou mete l vèsyon pou òdinatè. Mwen, sa fè m reyalize videyo sa sou telefòn, se paske anpil nan nou se telefòn nou use pou nou te ka fè videyo nou yo. Koz mwen te ka reyalize l sou laptop. Pafwa tou, nou ka pa konprann e tutoriel yo lè yo fèt sou laptop. Koz se avèk telefòn nou abitye, paske gen moun ki pi fò sou laptop, gen moun ki se sou telefòn yo pi fò. Ann ale, paske telefòn nan avèk laptop la se de bagay diferan, malgre se menm bagay ou prèske fè, men l diferan anpil. M ap di w peze sou ikon e pwofil ou an, kote ou wè foto la ye a. M ap di w ka antre la nan de fason. Ou ka ale nan YouTube Studio, ou ka ale nan votre chaîne. Mwen menm, mwen klike sou votre chaîne. Lè w rive sou votre chaîne, mwen pa konnen ke nan ki lang telefòn ou an ye, si li an fransè, si an espanyòl, si an anglè. Mwen, pa m nan, se an fransè li ye. Swiv tout sa m ap fè yo sou telefòn pa w la an lòt lang pou te ka fè l tou, paske se menm bagay la. M ale sou personnaliser la chaîne. Lè w rive la, li voye w sou chèn ou an. La ou wè tout enfòmasyon, tout videyo ke w lage, tout enfòmasyon chèn ou an. Men sa pa enpòtan, sa pi enpòtan, mwen ale la, nou prale tout adwat, kote w wè make konsèy. Li di w, prêt à transformer votre chaîne en activité commerciale. Ou klike sou tout afiche. Apre tout afiche an la, ou klike sou li. La ankò, li voye w sou chèn ou an ankò. W ap wè la, make gestionnaire de vidéo. Tousuit, w ale sou votre chaîne. Kote w wè make chèn nan, ou klike sou chèn. Se la m te bezwen rive ansanm avèk nou. Ou wè la, li di m valide. Li di w eta e fonksyonalite. DF Lachoute valide. W ap wè li kwoche paske chanèl mwen an valide deja koz mwen gen prèske gen 2000 abòne. Li valide. E la, men kote m te bezwen rive ansanm avèk nou an. Ou wè l la di w, infraction commise par la chaîne. Li di m 0 avertissement sur 3 pour atteinte aux droits d'auteur. Sa vle di mwen pa gen okenn avètisman. Si w te gen avètisman, li t ap make yon avètisman, oubyen 2, oubyen 3 avètisman. Ou konnen si w pran 3 avètisman nan yon sèl mwa ke YouTube. Sera siprime chanèl ou a. W ap wè la li di w, les cas d'atteinte aux droits d'auteur associés à votre compte sont indiqués ci-dessous. Ok, nan dezyèm nan w wè li di w 0 avertissement sur 3 pour non respect du règlement de la communauté. Sa vle di ke mwen respekte tout règleman kominote YouTube yo, si m pa t respekte yo, li t ap make 1, 2, 3. Sa pral depan. Paske se 3 avètisman l ap ba ou anvan li pran sanksyon kont ou. Paske si ke yon moun ou pran yon bagay ki pa t pou ou mete sou chanèl ou, ke moun nan fè revanj lan, YouTube ap voye di w, men tèl bagay ki pa pou ou, moun nan fè revanj lan, siprime l. Si w pa siprime l, l ap siprime l, oubyen lè l fin siprime l, l ap pran sanksyon kont ou. Li ka bloke chèn ou an pou yon mwa, 2 mwa, sa pral depan. Men li ka menm rive siprime l nèt si w pran 3 grenn avètisman sa yo. M ap di w, w ap wè desann, tout sa yo se tab YouTube yo, kote mwen aktive prèske tout, paske mwen kwè mwen rete 2 sèl pou m aktive. W ap wè l make mise en ligne, monétisation, stream en direct, streaming en direct, intérêt this date. W ap wè l make vidéo plus longue aktive, tout aktive. M ap di w mwen poko aktive monetizasyon an paske mwen poko fè pou fè pati patnè YouTube la avèk souskripsyon o chèn nan m poko aktive l paske fòk ou vin patnè YouTube pou te ka aktive yo. Sa yo mwen gen pou m pale de yo paske yo enpòtan anpil. M ap di w se la mwen te rive avèk videyo a, m ap di w make sure pataje videyo a ba yon lòt moun oubyen nan gwoup ou ye pou moun te ka evite pran sanksyon e pèdi chanèl yo. M ap di w tou e kite yon kòmantè si gen yon bagay ou pa konprann kisa pou fè e m ap di w nan pwochen videyo kisa w ta renmen m pale, m ap li tout kòmantè yo e m ap reponn avèk tout sa nou di m yo. Se 2F La Shoot ki te ansanm avèk nou. Tchaw tchaw, n ap jwenn mwen nan yon lòt videyo ankò.